Ok, ok. Nou tiye yon inosan. Pandan n tiye inosan an, nou di e sòlda m ye. Li rele zo pwason. Se pa vre, zo koulèv, tout zo sa yo. E pa vre? Kounye a ou rete, ou menm kòm yon komisè, w ap fè yon pakèt bagay. W ap tiye yon pakèt inosan nan Miragwàn. De moun nan sot vilaj de Dye yo tiye l, e pa vre? Ki moun k avè m la kounye a? A moun Miragwàn yo k avè m la. Ou te di konsa moun ou yo m p ap ka jwenn yo. Yeah, ou te di moun ou yo m p ap ka jwenn yo, bagay sa yo, de moun nan moun Miragwàn yo. Kounye a, pandan w se yon komisè, w ap fè mò vay ke vay. E si lide m di m fè yon valè mò vay ke vay tou? Kòman pou yo sou do l ap tann ou? Nan de machin moun nan menm la. Di m a kilè n ap vin pran yo, Muscadin. Di m a kilè w ap vin pran yo. M a de machin moun avè m la. Moun Miragwàn, gon valè nan lòt chanm sa. M ap tann ou.